Gade kounye a la, nan pran pòz entèlijan m pou m pèdi toule de nèg yo. E pou m chèche yon mwayen pou m jwenn youn ap nèg yo, epi pou m wè si youn nan nèg yo ka padone m paske si nèg yo di yo renmen m, yo renmen m anpil konsa, m kwè ti bagay sa nou ka mete tèt nou ansanm, nou ka pale de sa, jis pou n regle sa. Al chanje rad sou mwen epi pou m al chache kote m wè nèg yo epi pou m pale avè yo pou n ka regle sa. Bon, kounye a la, m fin prepare m pral, m ap sòti devan la, m ap sòti nan lari a jis pou m jwenn kote youn nan nèg yo ye. Paske jounen m p ap sòti antre lakay mwen la pou m pa jwenn youn nan nèg yo, jis pou m mande padon epi pou m regle tout bagay. Gade sa k rive m. Mwen renmen de nèg, m te renmen anpil, kounye a m pèdi toulède. Bon, m ap sòti nan lari a jis pou m wè kote m jwenn youn nan nèg yo. Ok, kounye a m rive nan lakou kay patnè a la. Epi, m pral antre m ap gad si misye anndan. M ap antre m al pale avè l. Jodi a gade, mwen p ap tounen lakay mwen la pou l pa padone m. Sa vle di e pou tèt sa m sòti. Mwen pral met fanm nan fanm mwen, jis pou misye padone m. M pral antre. Mete rad sou mwen la. Sa k ap fè pòt la la? Met mayo sa pito la. Ki moun sa? Mete rad sou mwen. Moun nan antre non. Oh, kanpe, kanpe, kanpe. M vini m ap salye w. W ap salye m? Talè nou menm fanm, poukisa nou pran gason menm, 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 menm? Ah, m pa konprann, petèt ou konnen. Sa m konnen la? Depi se yon relasyon toujou gen ti pale, toujou gen ti pwoblèm ladan. E pa fòm relasyon, e pa fòm relasyon sa yo non ki gen, ki pa janm pa gen pwoblèm nan non. Ou wè m pa t ap sòti. Jis mwen sòti, mwen fè yon lòt ide, mwen fè yon lòt ide, mwen sòti mwen di pou m vin kote w la, jis pou w padone m. Se poutèt sa m sòti. Pou m padone w nan kisa? Pou w padone m, pou nou rekontinye. Cheri, pou m byen di w, m pa ka padone w. Kòman sa? Paske ou te fè m konprann e sèl mwen menm ou te genyen. E pa vre? Wi. Ebyen. Sèl mwen menm ou te genyen, sa w t al fè lakay zanmi m nan? Bon, sa yon bagay ki pase deja, ann pa reveye sa, yon lòt paj nou pral antre la. Yon zanmi, yon bagay ki pase deja. Yon zanmi pa yon jwèt non cheri. Gade, mwen vin la e pa bagay ki te pase m vin regle. Jis mwen vin kote w jis pou padone m. Cheri, la pa gen padonab. Paske ou fè bagay ki mal. Wi, m konsyan, m konsyan. Sa m te fè a vre li pa valab, li pa nan sosyete a, konprann? Se kounye a w wè l pa t nan sosyete a, e pa vre? Kounye a w wè l pa t valab. M renmen w, m mete ajenou nan pye w nan mitan lari, ou met yon bag nan dwèt ou, ou di m se sèl mwen menm ke ou genyen, ou pa gen lòt moun w ap ansanm avè l. Epi pandan m avèk zanmi m nou rete konsa n ap bay, li di m konsa l gen mennaj. W ap vin la, mennaj li ap vin lakay li lè gade kiyès li ye, se ou menm. Èske ou wè sa lojik? Èske l posib pandan se tan ou te di m se sèl mwen menm ke ou genyen? Cheri tande, cheri tande. Mwen vin la pou yon sèl bi. Jis m vin mande w padon pou sa k te pase. Men n pa vin reveye sa k te pase non. Kòman m pral kanpe anfas zanmi m nan mwen menm? Kòman m pral kanpe anfas zanmi m nan mwen menm ansanm avè w pandan se tan m fin tounen ansanm avè w? Talè, ou pa di ou te renmen m? Wi. Wi, ou te renmen m. Ebyen se tou nòmal, konsa tou. Wi, m te konsa tou, konsa tou ou ka padone m. Ou byen di wi m te renmen w. Ou byen di wi m te renmen w. An, ou pa renmen m ankò kounya? Cheri, si m pa renmen w ankò, se ou menm ki koz m pa renmen w. Non, mwen m toujou ret renmen w. M vin la jis se pou padone m. Cheri, si m pa renmen w ankò, e ou menm ki fè m pa renmen w bebe. Ou konprann? Se pa, sa pa soti nan mwen menm. Se pa dòmi. M ap chita, m ap chita jis m ap tann ou. Kòman w ap chita? Vin met rad ou nou pa pale. Ou te sipoze gentan soti deja. Kòman m soti a? Oh. Pou sa m soti, pou sa m vini la, l poko regle. Kisa w vin pou li la? Jis se padon m vin chèche padon m mete nan men w, mwen di w padone m jis pou relasyon. Gade wè, e soti m ap soti. Soti avè m paske m pral fèmen pòt mwen. Non, pa gen pwoblèm, m ka tann ou fin met rad. Wè, men, bon m di w mèt soti kounye a w di w ka tann mwen fin met rad. Wi, ou mèt fin met rad, fin mete rad pou poze, epi aprè pou nou pale. Ban m di w, nou menm fi, poukisa nou pran gason? Kòman nou pran gason? Kòm ou kanpe anfas mwen, ou di m ke ou renmen m, epi poutan ou gen yon lòt moun nan vi w deja. Ah, se yon bagay ki pase, m toujou di sa. Se yon bagay ki pase deja. Nan relasyon pa konn gen le pase, cheri. Hein? Nan relasyon pa konn gen le pase. Non, ban m di w. Oh! M konnen m di w piga w manyen m. Bon, kòman m pa manyen w nan cheri? E pa mennaj mwen ye? Kòman m pa manyen m? Ban m di w. Avèk ti karès, ti womans, ti lanmou sa yo w ap vin, sa yo pa ka fè m padone w. Non, bon, ou pa ka di sa, cheri. Bon, menm Bondye ki Bondye, li te padone Jida, li te padone l ki te vann li. Bon, ou menm ou pa ka padone m? Cheri, ou wè lè Bondye te padone a, Lè sa, se yon kou egare l te fè. Si se nan moman kounye a, l pa t ap janm padone. Paske kounye a gen plis peche. Gen plis moun k ap bay manti sou tè a kounye a. Twòp pale anpil, twòp pale anpil, twòp pale anpil. Cheri, soti, soti pou m ka fè sa m pral fè a. Sa vle di ou p ap padone m? Non. Bon, pa gen pwoblèm. W ap kouri dèyè m lakay ou. Alèz! Ou prefere m rete a zanmi m nan ou menm ou rete pou kò w? Bon, jodi a ou pa padone m, m ap tounen demen si Dye vle. W ap tout lè konsa ou p ap jwenn bòt la. Demen si Dye vle, ou pa padone m, m ap tounen aprè demen. Jis se padon m bezwen. Cheri, nan men m ou p ap jwenn padon. Ou konprann? Pito w al dèyè padon an nan men lòt patnè an e pa nan men m. Non, e ou m vle. E mwen ou vle? Wi. Ou ka jwenn lòt moun ki sanble avè m. De tout fason. Men mwen menm mwen pa gen padonab pou ou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm pou m ale, pa gen pwoblèm pou m ale, jis m ap tounen toujou. Mwen, gade, mwen la pou m sispann sipliye w lè w padone m. Cheri, avèk m, pou mwen menm ou pa gen, ou pa, m pa gen padonab pou ou, m pa gen, ou mèt sipliye m jan w sipliye m, m pa gen pou m tounen ansanm avè w. Mwen pa gen pwoblèm m ale. Ou te dwe gentan ale deja. Mwen gentan avèti w m ap tounen wi. Ou te dwe gentan ale deja. Ok? Se fen. Enben m ale cheri. Ou te dwe gentan. Waw! Ban m fè sa m ap fè a epi ou mèt ale. N a wè ankò. Bon pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Si yon kote w prale, si yon bagay w al regle, jis pa gen pwoblèm pou m tann ou, pou m tann ou epi pou nou pale. Non, kote m prale a l pa lojik pou m akonpanye. Non, m pa di m ap akonpanye w, jis m ka ret tann ou. M ka ret tann ou jis pou padone m. Poutèt se poutèt sa m sòti. Mwen pa t gen lòt detèminasyon pou m te sòti jodi a, se poutèt sa. Jis pou padone m tanpri silvouplè. Nou menm fanm nou pa gen respè pou gason. Nou pa gen respè pou gason. Si m te gen respè pou gason ou pa t ap janm fè m sòti. Gade, sa k te pase a, se kòmsi m ta di w, bon m pa konnen kisa k te pase vrèman. Cheri. Pou m byen di w kounye a mwen konvèti, mwen konvèti. M ap mande w tanpri, tanpri souple, tanpri souple. Cheri, nou pa bezwen met ajenou. Tanpri, tanpri. Ajenou ke m te mete a, sa fini. Kounye a la, ou mèt ale. Ban m soti pou m ka wè kote m la pou li ye tande. Pou m avè misye ka fè yon ti pale. Monchè! Moun ta pral chache jwenn la. Monchè, fanm nan vin lakay la. Bay se yo wap di m la nèg. Yo, gade. Fanm nan sou priye m, li sou priye m, li sou priye m, li sou priye m, li sou priye m pou m padone l. Padone ankò. O sa k te pase a l pase, kounye a la se bezwen bezwen pou m padone l. Pandan m fèk sot benyen epi m ap met rad sou mwen epi m tande pòt la frape, lè m di moun nan antre, m panse se ou menm. Epi lè m gade e li menm ki parèt sou mwen. Mwen padone l, sa k te pase a gentan fin pase, bagay. O, o, lè m di l mete l deyò l pa vle. Li chita sou kabann mwen. Fè ti manzè malonèt, ti manzè pa vle soti. O, l renmen m. M di, m di l ebyen, si w te konnen w te renmen m, sa w te fè pa ti manzè fè l. O non, li pa t ka si se, li pa t. Li pran, O, s on erè. Li pran kè dirèkteman, li vin lakay la, li vin mande w padon. Mwen, jan w wè m di w la dirèk. Mwen pou sa k fèt la, si manzè te renmen w vre, li pa t ap fè w sa, men. Wi, wi, si l te renmen w vrèman, li pa t ap fè w sa l fè w la non, men, ban m di w. Ou fin wè di ou fin bese pou mete yon bag nan men yon fi, pou l fè sa. Nan menm moman ankò pou l gade konsa man pou mal, ou fin lakay la men, ou wè se li menm ki prezan ankò, ansanm avè m m reprezante w kòm mennaj. Ou pa panse fanm sa ka toujou fè w sa ankò? Men byen, malgre tout sa l fè w men ou toujou renmen fanm nan, ban m di w yon koze. Ou wè mwen menm ansanm avè w, apre tout sa fanm nan vin fè a, mwen avè w nou toujou alè, toujou zanmi. Yon fanm pa ka mete avè w nan divizyon non menn, paske mwen menm ansanm avè w men, nou gen twòp tan men, nou ansanm men, ou konprann sa? Di ti manzè tout sa yo baz. M repete ti manzè tout sa yo. Li pa ka, li menm pa ka fè m renmen avè w nan diskisyon. Li pa ka mete nou tou le de a nan divizyon. Li menm, mwen te renmen l, men kounye a m pa renmen l ankò akoz de sa k pase a. Si l te renmen m vrèman, sa k fè, sa l fè a l pa t ap janm fè l. E li remèt ou bag la? Wè pou pwojè m te gen pou fanm sa menn. M te gen pwojè pou fanm sa anpil wi menn. Lè m di m te gen pwojè menn, m te gen pwojè pou fanm sa anpil. Si ou menm ou ofri l bag, ou pa bezwen pè ankò, pou sa w te gen pou li menm. Men ou menm la m pa ka ba w konsèy akòz de li menm non. La si w renmen fanm ou m pa ka ba w obligasyon, m pa ka di w kite l menm. Baz, mwen menm avan n ap toujou ret soude fanm nan, l ap prale, l ap gen yon lòt nèg. Men nou deja konn kijan tout bagay yo ye wi menn. E kot w ap fè la menm? Monchè, e ou m ta pral chèche men m gon bagay m gon bagay m bezwen deyò a. Ann tounen sa w pral chèche deyò a kounya menm. Ebyen, n ap tounen menm.